Oh, m pa. Apenn si l ap pale. Oh, oh! E lòt moun dèyè a? Apa yo kò yo fè sou mwen. Kòman w ye la, Bensy? Kòman w ye la? Apa nou la, manman cheri, nou la, nou la. M kontan, m kontan w pran m. Sa fè lontan m te anvi pale avè w. Kòman w ye? Apa nou la, manman cheri. Ou la, ou trè byen. E lòt moun nan, ou mon diven? M pa wè lòt. Non, se matant. Oh, dakò, manman cheri, salye. Kòman w ye, matant? Oh, oh, m pap okipe w. Dat mwen w ap fè kado sou bagay la la, mwen ap rele w pa janm pran apèl mwen. Mezanmi m pa wè sa non matant cheri. Oh Jezi papa, matant pa banm kòb la ankò. Matant m pa wè sa non cheri, kite m pale a matant mwen menm sa w gon cho konsa w mete w devan bagay la. Yo li kenbe telefòn li, kite m pale a matant wi. Mezanmi eskizem matant pa konn derespekte granmoun matant m pa wè sa non cheri. Matant mwen renmen w anpil wi Bensy. Sa fi a gen la. Bensy. Matant. M renmen w anpil wi. Enben apa nou la matant cheri nou la matant m renmen w tou wi cheri. Piga w fè Jeannette fè jalouzi non. Woy. Bensy. Matant mwen antre nan relasyon. Bensy. M renmen sa w ap fè a Bensy. M toujou ap gade w. M tèlman ap ri lè m ap gade w e pa posib. Matant! Matant! M ap pote w plent! Sa w ap di? Kouzin mwen pa ban m kòb! E vre? E apre sa, cheri. M razè! Ou razè? Mezanmi Bensy w ap fè m ri wi Bensy. Oh, m renmen l anpil. Antouka, m te rele pou m te di m renmen w anpil. Dakò cheri doudou. M kontan tande w matant. Ok. Ok matant. Matant mwen pral banm ti kòb la. Bye bye. Ok cheri. Bye.